DHS nan peyi Lèzetazini anonse ke ou menm k ap viv Ozetazini k ap plede fè transfè voye ann Ayiti, nan jou k ap vini yo l pral entèdi bagay sa. Ann al swiv videyo ansanm pou w ka eseye konprann. Si w ap viv nan peyi Etazini epi w konn voye lajan ann Ayiti, videyo sa se pou ou, tande l paske DHS frape nou fò la. DHS fè konnen ke dola ameriken an pa dwe itilize pou yo sibvansyone ekonomi peyi etranje. Li fè konnen ke gen 6% nan popilasyon ayisyèn nan ki antre nan 4 dènye ane yo nan peyi Etazini nan administrasyon Joe Biden nan, e moun sa yo ap voye anpil, anpil lajan ann Ayiti. Yo fè konnen ke 20% nan ekonomi ayisyèn nan baze sou moun k ap voye lajan antre ann Ayiti. Antouka, ou menm Ayisyen ki te gen pwojè pou te voye yon ti tchotcho an dola lakay ou, gentan fè sa pi rapid paske DHS anonse sa bonè, nan jou k ap vini yo, y ap bloke sa. Ann fè sa pi rapid. Ou menm ki poko abòne a paj la, abòne a paj la pou nou silvouplè.